Bonsoir manman, sa k ap fèt? Di m non, kòman aktivite w ye? Sa fè kèk tan mwen ap pase bò isi a wi. M resi rive sou ou, sa k ap fèt? Di m non. Ah Patchou, ou konnen m la wi Patchou, m la, m poze, ou konnen. Gade, m ap gade evolisyon kòman bagay yo ye. Ah, wi men mwen wi, di m sa w gen pou di m nan non, paske w di sa fè kèk tan w ap veye m. Di m non Patchou, sa k ap fèt? Ah wi Manou, sa fè kèk tan vrèman vre wi m ap tann ou, m te konn kanpe bò isi a pou mwen si m ta wè w m pa wè w, m resi vin jwenn ou la. Ah wi m gen anpil bagay pou m di w, bagay pou m ta di w se yon randevou pou n ta pran pou n ta pale. Ban m di w Manou, gad sa w te ka fè pou mwen paske m pa kwè pawòl mwen yo anpil pou m ta di w, se yon randevou pou n ta pran. Gad si w te ka kreye menm yon jou pou mwen silvouplè. Ah enben ban m di w Patchouko, m ap gade kòman m te ka fè sa, si m ka kreye jou a m ap di w, enben oke. M ap gade, ban mwen, wi, ban m kreye yon jou. Samdi k ap vini la, a 5 è m ap tann ou. Bò plas la, kote w wè k gen chèz la, oke Patchou? Oh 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 Manou m sezi m sezi se a felisite oh ou vini vre Manou oh se a felisite apa sa kòman w ye Manou di m non. Ah wi ah wi m vini m vini Tcheko ah wi m vini di m non di m sa w t ap di m nan non paske w konnen m gen pou m al lakay mwen pou m al fè travay paske demen m pral travay. Ah ok ok sa m t ap di w la ou konnen sa fè kèk tan m ap gade w Manou ou konnen m renmen w anpil m renmen w anpil Manou m vle fè vi m avè w m pa konn kòman w ap konvwate sa men mwen menm m vle fè vi m avè w malgre m konnen w gen pitit sa pa t ap deranje m m t ap pran tout pitit ou sa w panse menm? Samy, Samy, wè, e pa dat manman m di nou sòti l ap vini. Li pa janm vini, wè. E l konnen demen l gen pou l travay, pou l vin fè travay nan kay la. Demen l gen pou l al travay, wè, l pa janm vini. Enben, enben, ann tann li pou n wè. Kan l vini, l pral gen yon pawòl pou l ba nou. Li pral gen yon manti pou l ba nou. N ap tann li pou n wè, n ap mande l kote l sòti. Wi men, wi men, li pral gen yon pawòl li pral ba nou la. Li pral di nou, oh, e pa lè l te fè, wè, tout tan l fèmen, li pa janm vini an, n ap tann li. Enben, ann fè yon ti tann pou n wè. Talè n ap veye l pou n wè. Wè Patchi, wè Patchi, si m te konnen se pou sa w te vin rele m la, m pa t ap menm vini. Ou fè m deplase pou yon bagay w ap di m ki granmesi, paske ou deja konnen m gen 2 pitit gason. Mari m mouri, m poko nan bagay gason, pa pale m de bagay gason ankò. Wè si w vle m toujou nan konvèsasyon avè w, Patchi, pa pale m de bagay gason ankò. Oh, oh, Manou, m pa t panse sa t ap deranje w non, Manou, paske mwen panse se t ap yon bèl bagay, mari w mouri, m t ap pran tout pitit ou, m t ap okipe w kòmsadwa, m t ap fè dwa m, devwa m, tout bagay nèt, m pa t panse sa t ap deranje w. Ebyen, w a eskize m si m deranje w, Manou. Ah wi, Patcho, sa deranje m paske m pa t panse se te yon bagay konsa w t ap vin di m vrèman vre. M pa t panse yon bagay konsa paske ou konnen m gen pou m al travay, ou fè m pèdi jou travay la. Oh, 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 Manou, ou genlè bliye w paske depi lè m t ap pale avè w la, m te gentan di w m gon bagay presye pou m di w, ou te menm di m pou m te di w m fò w te sou men w, raple w byen pou w wè, retounen nan tèt ou pou w wè fè vizyon lè m t ap pale avè w la pou w wè. Ah wi Manou, sa fè kèk tan wi, m t ap tann ou vre. M te konn kanpe bò isi a pou m wè si m te ka wè w, m pa t janm ka wè w. Jodi a m resi jwenn ou. Wi Manou, m gen anpil bagay pou m di w. Fòk se ta yon randevou pou m ta pran Manou. Ah, ah, wi, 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 Patchouko, kounye a vre, m rantre nan lespri m vrèman vre, m fè tèt mwen travay. Ou te di m ou te gen yon bagay pou te di m vrèman vre, men m pa t panse se te sa, w eskize m, m pa t panse a sa. Si m te konnen te sa tou depi avan m t ap gentan kanpe w, oke?